fè pou m fè bout traje sa yo? Pwoblèm. Wi, ann chita la pitit pou m ka pale avè w. Antre, m pa gentan fè mal. M bouke wi. Wi, depi w pa t ka moun yo konsa. Kounye a Laurie, bon mwen pale avè w, pa janm pale nan telefòn. Bon, m pa wè m ap regle la. Mwen m te ka machwè pa m nan tou. Ebyen, bon madanm mwen ap ekri m pou m pa fè l repons. An palan de sa pitit, m gon bagay pou m eksplike w wi. Ou pa konn Izo Fly? Ti patnè krent anba ak plen pil on pil raje nan figi l la. Ah, ok, m konnen l. Konsa l rele? Izo Fly li rele l. Li pa wè kiyès pou l renmen. Pou li wè kiyès pou l renmen, se mwen menm. E, ou pa wè non l tankou non bandi? Izo Fly. Ou pa pè non sa ou menm? M pa pè l. Ou konnen mwen menm, ou konn kiyès m ye deja. M pa t ap janm pè l mwen menm. Men sèl bagay m, ki sèl pwoblèm m gen ansanm avè l, se paske m pa renmen gason, li la nan dèyè m on sèl, li renmen m, li renmen m, li renmen m. Men tandiske mwen m pa renmen gason, m pa gen santiman pou gason. Ou pa di l sa? M di l sa. Bon, m byen kanpe, m sesi, m sela, m tou fè l konnen se madanm mwen ki mete m konsa, non, li pa vle kwè l. E sanwont yo ye, depi yo wè fanm bèl, li zizi yo bat. Wi, yo zizi yo bat. M di l m pa renmen gason, l kole la nan kò m. Bon, m pa wè kisa m ta fè non. Kòm, bon, pou dat m pa fè yon vye kraze. Sa w panse? M ta bay misye vye kraze a wi menm. W ap kraze avè l, Laurie? An? Bon, m di w, pa dat non, m ajen. E di m pral di w konsa, mare konminezon ansanm avè l, pran pòz ou aksepte epi n ap pote l bay Gaël. Ey! Gaëtan! Ey, ou pa seryez non Nayou. Oh oh, bon l bezwen fanm w ap. Ah non, m ap jere sa avè l. Oh, w ap kraze avè l la? Non, m p ap kraze avè l la. Madanm w ap kraze, wi. Jan l ap fè konnen. Bon, se ou menm m rele m eksplike sa epi l pral konnen. E avan m ap pale, e ou k zanmi m. Bea p ap konn anyen, m ap jere l. So, ou konnen depi l konnen sa, l ap di m konplik sa nan men. Ah, ou pa benyen pè, m ap jere tout bagay. Ah, mwen menm m te gentan. Dayè ou konnen fanm nan renmen men l ap jere m. Mwen m te gentan di w sa, m di w depi n kite fi an, depi n kite gason nou kite l nèt. Men e pa rete m ap ret avè l. Èske rete m ap ret avè l? Se yon kraze m ap ba li epi m kite sa. M gen lontan m pa goute yon ti gason. Men w pa satisfè? E pa satisfè m pa satisfè. Non, mwen m fè tèt mwen plezi, dat m pa fè. M pa fè bagay gason e fi m ap pede kouche, kouche, kouche fò m fè yon kraze ansanm avè l. So, ban m di w, lè w prale mete m, mete m sou kou. Menm lè kòmsi m pa ka la, men mwen met kontwòl men. M pa ta vle sa rive, ou konnen m ap konpleksye, se madanm ou konnen m ap konpleksye men. Ou pa benyen pè cheri, m di w m ap jere tout bagay. M ap kite w la, m pral kote l, m ka gentan jere sa. Jodi a la menm? Jodi a m ap jere sa. Kote w wè fè a cho a e la m bat li mwen menm. Men met kapòt mwen, m al fè vakabon bon sou ou non. Mwen ti bagay ki pou fè m gwòs la mwen elimine l, m ap vini. Anben ale non bay. Ala fanm fanm bouzen. Nan tout bagay. E vye besti wi. Yo, sa gen papa? Nou pa byen, nou pa rive anba la, men. Mwen te pral fè chase, men. Nou pral chase, men, pase. Yo, ou konn Lori? Mwen konn, wi, ou te pale m de li deja. M poko konnen fas a fas non, ou te pale m de li. Men manzè, men. M gon kraze m ale sou manzè jodi an la, men. Petèt sa nou al fè chase men la, yo, manzè atire m, men. Li nan panse w anpil. Si w twò renmen fi a, fanm lan, ou pa fè anyen non patnè m. Ou deyò. M pa fè anyen. Bon, e poutèt sa m tou pase sòs pwa m depi lakay pou senti a blanch. Ou ka byen kraze l. Byen kraze plat. Lonmen nonm ou. Ou jan m pral lonmen nonm. Ou di blòdè a fè yon bagay menn. Fò w lonmen nonm patnè m. Lonmen nonm. Se pa men blòdè m ou ye papa. Sa m di w la. Nou pa ka pa site. Lonmen nonm. Wè e poutèt sa la manzè. Manzè men. M pa vle pou si tankou. Tankou kou si manzè di lakay li m al avè l menn. Sa depan menn. Men èske w panse li pa gen mennaj menn? Ou ka premye mennaj li? Ki mele m li gen mennaj li? Kraze m ap kraze wi menn. E vre? Kraze m ap kraze wi. Pandan se tan ou menm ou wè moun nan byen kanpe, granmoun li anfòm, li a tout prestans li, gon lòt nèg ki vize sou li frè. Nan bouda l menn. Sa m di w la. Pandan se tan li ka ba w bon randevou epoutan se flòch li pral fè yon lòt nèg flòch ou. Kòman lòt nèg flòch la? Pa bliye, pa bliye pou si w ap pèsiste pou l ta di w non. Bon, sa w di la, yo fanm nan mennaj mwen wi menn. Non, li te bay diferan. Li te bay diferan m di w la wi. Si w ap pèsiste, li menm li pa vle, epi w ap pèsiste, li ka just reziye l. Epi fin lè w ale kounye a sa mari l ap fè fas, sa w pral fè kounye a ou menm? Ki kote m pral fè sa mari l la menm? Ou pa nèg zòn nan, sa w pral fè? Sa w di la menn? Bagay sa w pale a, bagay li pase menn, afè pa nèg zòn. Bro, chak jou m ap vire nan blòk la, m pa nèg zòn. Bon, kounye a si w pa nèg zòn, m pa t konnen. Kou m te nèg zòn nan ankò la. Yo, wè, wè, jan m di w la papa, manzè a, manzè tèlman fò. E pa m pa yon manzè patnè, konsa. Ee, w al chifoke l. Chifoke l patnè. Mèd! Byen kraze frè. Yo, sa w panse menm? Enpòtan wi. M pa kwè, m pa kwè m ap gentan vin anba bè a non menm. Genlè kounya si m bon, si m te bò lakay la, m te ka voye w anlè, bon mwen menm la m pa ka gen anyen pou la non menm. Genlè m pral konsa papa. Ou pa gen anyen monchè, ou pa gen anyen monchè, ou ka ale monchè, ou ka ale. Pa gen cho frè. Ou alèz monchè. Li te gentan konnen, li te gentan konnen w deja monchè. N ap desann pou la? Ale n ale nou menm. Pase nou konnen m pa vle w al pou kò w menm. Gade yon nèg mesye. Byen kraze manzè frè. Kòm ou pa m pa nou afè sòs pwa, sòs pwa, sòs pwa son fòs ou li ye. Oh, sa w di la, e pou sa menm pase l menm. Ou konn rele reponn, sa rele ou rele reponn. Alèz. Ay, lè w santi fizik la pa nòmal, ou pran sa a, granmoun la, gade. Ou kanpe gade. King baz. Kraze. E kòmsi ou te ba l dlo glase. A men dlo, ey, pa byen dlo glase a, frè, fò ba li l wi. E si li dakò sou sa tou frè m, ou pa fè anyen non. M ap jere tout bagay. Kòm defwa nèg yo konn di konsa nan dezyèm, e nan dezyèm pati a yo fè aksyon. Ah, pa okipe w. Non, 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 moun. Ya, ya, ya. Shit man. Poutèt sa menm manzè pa janm rive la menn. E poutèt sa m pa renmen tann, m pa renmen ret nan kanpe a fè, ap pede ret tann Lady non menn. E sèl pou manzè m fè bagay sa wi menn. Gade lè l ye menn. Pa rive l. Epi sòs pwa a gentan kòmanse cho nan bouda m nan papa. Al ba l tout afè l nèt. Wouyy, m tèlman bouke la baz, tèlman m mache rapid. Sa w gon mete m cho konsa? Ou vin la w pa menm salye m menm. M tèlman bouke menm. Sa w gon mete m cho konsa? E pa mwen ki ba w randevou cho, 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 cho. Ou cho twòp. Sa w ap di konsa cheri? Bon w konnen mwen konsa, ou sèl cho, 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 cho. E mwen ki di w yon bagay, ou kole la, ou kole la, ou kole la. Sa w ap fè menm? Sa m ap fè cheri, sa w di la, kraze m anvi kraze, sa m fè nou prale? Lakay mwen w prale wi baz. Kòman lakay ou a cheri? Bon m di w lakay mwen m prale, lakay mwen w prale. Cheri, m pa anvi al lakay ou la non. Enben w pa sou sa? Si w pa sou sa, nik di m pou m ale. Dayè m pa t menm sou sa, men paske w anmède fès mwen twòp ki fè m ap ba w vye kraze. Cheri, m pa sou sa, m pa sou sa menm. Men tankou al lakay ou a, m pa fin apresye sa menm. Ou pa fin apresye sa, men e pa kraze w bezwen kraze? Kraze m bezwen kraze cheri. Ou pa anvi kraze a? Pa anvi kraze a cheri. Si m pa anvi kraze a, cheri, wè. Menm si nan sèkèy cheri. Enben ann ale non. Enben mwen m ale frè m. Kenbe la, m ba l ou, m ba l ou, m ba l ou. Bon pale, bon pale, bon pale, bon pale. Bon, ou byen konnen m sou sa menm. Wè la m gen. Bon, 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 m di w konsa ann al lakay mwen epi w pa vle. M di w ann ale w ap fè stil. Sèlman lakay mwen m di w pou ale wi. Ah cheri m dakò. Wè m tèlman anvi kraze w la menm ki nan sèkèy la. Talè, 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 sa w gen w cho konsa, men avèk yon kondisyon. Ki kondisyon? Nan nenpòt kondisyon. Nenpòt kondisyon, enben ok. Sa w gen la? Men sa w gen w kenbe menm ti konsa. Cheri, sa w gen la? Mwen anvi kraze a menm. Si m te ka mete yon gato nan men la, se pa bon. Ale. Wa sonje m di w gon kondisyon ou pa vle baz. Ki kondisyon cheri? M pa vle pou lè w rive anndan an pou w pral di yo wi e kadejak m ap fè sou ou frè m. Ah on ti kadejak sa sa fè? Depi ou menm pa kadejak, wa sonje m di w nou gon kondisyon baz. Ki kondisyon? Ou pa vle tande m? Kòm mwen ou ensiste ou mèt di m. Enben ok. Lè w rive anndan an, w ap wè m gen 2 fo gigit. Youn long, lòt la menm nan li pi long. Sa w ap pale la menm? Sa m ap pale, men tande m, on kondisyon m ap pase avè w. Ah, e kraze nou pral kraze, ann ale. Tande. Ann ale. W ap chwazi youn ladan l. W ap kraze m, mwen menm m ap flanbe w.